yon bèl maten a sista. Ah, ou konnen li di fò rele sou kò. Si manman papa m te la pou l te wè nou. Ah, anfen. Bon, fò ti dyaloge avè w avan nou sòti mon chè. Anben, ann fè l non, pitit. Wi, sista. Di m non. M pa ta renmen kòmsi okenn moun antre nan mitan nou divize nou. Paske w konnen nou pa gen manman, nou pa gen papa. Enben, ou gentan konnen nou de a se de lanfè. Sa pou nou fè? Nou oblije wi. Se pou ini kounye a pou nou ini. Nou pa kite pyès moun antre nan koze nou. Epi an palan de sa, cheri, apa depi mennaj ou fin mouri an, ou pa janm prezante m yon moun pou di m cheri men sè pa m, men mennaj mwen. Ah, sista! Kounye a la jèn gason nan Sendomeng, ou pral gen konfyans nan yo? M pa sou sa. M p ap ba w manti, m pa sou sa. M jis rete nan mwen menm, depi Bondye ban m yon bon gason, ou konprann. Bon, e ou menm, ou pa janm montre m mennaj pa w tou, non? Ou konnen menm, gen yon fanm k ap plede ban m pwoblèm la menm. M rive sou fanm nan menm pou m fè yon bòt sou li, so. Bay dyaspora l renmen to. Oh, fanm nan ba w pwoblèm, w rive sou mwen, monchè. A, monchè. Monchè, w ap mal jwe. Non, m rive sou ou la menm. Se ou k pral pran fo dyaspora la pou montre fanm nan menm, ou konprann? A, monchè, w ap mal jwe, men sa m ap fè, m ap rive sou li, epi kòmsi m ap pwopòze, m pa ka pale kreyòl la tèlman, tèlman byen. Gen kèk ti mo m ap di l, w ap tradui pou mwen. Enben, pa gen pwoblèm. Tande byen, men, ou konn sa k ap pase? M p ap kite w rive sou li anvan non. M pral rive sou fanm nan, m pral di, a, bon, kòm ou pa vle m menm, m ap gen yon zanmi pa m ki wi bòdèz, misye fèk sot Nouyòk la, bagay, ou konprann sa m vle di w la. Sa fre men, sa tcheke, monchè. M ap di l ou fèk sot Nouyòk, bagay, m ap fè l rankontre avè w, men m ap just ba l nimewo telefòn ou, ou konprann sa m vle di w la. Fè l ban m pou li, l ban m pou yon fwa, tout bagay ap regle, baz. Ok, dòk. Janm di w, tout bagay ap regle, monchè. Yo, Kendy menn, de jou an jou fredi mwen la ka vin pi di menn. Yo, bagay serye w di la menn. Depi maten m soti nan rè la, m pa jwenn anyen menm non konnen menn. Mèt poze w, n ap jwenn aktivite paske nou pa konn rete pou nou pa jwenn aktivite. Kè men pa monchè, m pa jwenn menm pou m ta fouye menm, pou m ta brase menn. Depi maten m ap tchwè, tchwè, tchwè san rete, m pa ka fè tchwè depi maten non menn. Pa gen anyen menn. Kèt menn, m pa konn bagay sa la non menn. E sa m dwe fè menn? E depi maten frè m ap fè tranble la, m fè aksyon menn, m pa ka jwenn se vre menn. Bon, paske la nèg pa m, anfèt. Ah, m pa ka jwenn kote m jwenn yon nèg la, m ta brase la menn, m ta jere vant la non menn. Yeah, Kendy, m pa twò rete non, paske fò m pase lari a menn, sa m bezwen la menn. Enben, e ansanm pou n ale, m pa ka kite w al pou kò w menn, nou pou fè bras non. Ah, men pa cho non menn. Men m ale menn, sa w panse menn? Ok. Ah! Alò bagay sa yo kounya. Paske mwen menm panse m la, m pa gen manman m pa gen papa kounya. Jis, m pa nan bagay e gason kounya la, paske gason yo twò blofè. Poze m toujou sèlman. M te kontan wè sa, paske gason nan Sendomeng, m pa bay konfyans nan yo menm. Pa pitit, ann kite bagay gason sa tande pa pitit non, ann al mache tande, pou n al konn Sendomeng pi byen. Ann ale pitit. Yow jan bagay yo pral fèt la la menn, se yon bagay rapid vit wi menn. Bagay fanm nan fò dyaspora l renmen w, ou konprann sa m vle di w la, rapid vit. Li pa ka pa bon monchè. M ap annik ra, depi m parèt kòmsi wè, kòmsi sa m ap pran yon mont sa kòmsi se WhatsApp mwen sou li m fonksyone tou apèl nòmal. Ou konprann, li pa ka pa kwè bagay konsa l ye menm. Epi m fre bagay sa yo. Mèt fre chè, ou konprann? On fwa l ye chè, on fwa l ye. N ap kraze l an de. N ap kraze l an de. An de, pap pap menn. Waw gade kòman kèm kontan nan moman an la waw gen fanm ki ta renmen nan plas mwen jan kèm kontan an mwen kwè nan mennaj mwen e non plis gen fanm ki ta renmen gen yon bon gason nan men yo ki pap twonpel bagay eh nan moman an la map byen pase a mennaj mwen m damou franchman m damou waw. Yow, Tiko men. Sa gen? M gen yon bagay m pral dèyè la men. M ap vini. Ay pa cho non frè mwen, m ap pase. Yo, m ap tcheke w nan baz la lòtbò a. Pa cho brother. Ok men. Ya. Oh! Gade li! Landy! Mezanmi! Hey! Wè, li ap fè bèl fanm. Ki bo sa? W ap byen bèl. Bon, bon. Talè nan telefòn w ap pale avè m la, ou pa wè m, ou pa wè m toujou? Non, ou pa janm wè m. Ou pa janm wè m. Èske w ap pale nan telefòn avè m la ki fè w pa janm wè m la? Non, dat m pa janm wè jodi a, je me suis tombée sou ou. Kounye a m tande w ap pale. Ou chaje. Ah sista, ou konnen. Nan moman an la m ap byen pase, kè m kontan, paske m gen yon nèg la, m p ap ba w manti, nèg sa pran lespri m, li toumante lespri m, li vrèman fè m prèske fòl. Sa w di la? Hey! Tande sista. Oh! Zòrèy mwen la m ap tande l pitit. Oh oh, bon jan l ap pale de nèg sa konsa. Hey! Humm. Kèt mesye, apa m pa janm tande dyaspora. Depi lè l fin jwenn sa l bezwen, l pa janm rele m non. M pa ka ret konsa non menn, fò m chache yon lòt moun wi. Ret konsa p ap bon pou mwen ditou non. Sa e pa Lovely? Sa k gen la Lady? Ah, m la wi. Ah, m gen paspò wi menn. Pase m gon dyaspora k fenk tonbe la papa. Ah, lage l nan men m non menn. Ah, non, fò m ba yo 50 50 yo ye. 50 50? Ah, monchè, bon e mwen menm ki pral fè dil la 50 50 an, bon m mèt tou ret avè l. E baz mwen ye kounya, n ap negosye. Bon, e konsa ba yo, konn tout bagay konsa yo ye menn. E baz mwen ye menn. Oh! Ak swen. Yo, sa gen la? E pa byen pase menn, sa gen. Ah, mwen menm, yon ti mizik m ap tande la menn. Ay, sa mwen la menn, mwen e konpa, la, sa k pase? Yo, nèg anfòm wi menn. Kòman mouvman lari yo ye nan mou la, papa? Monchè, mouvman lari a menn, mouvman lari a la menn. Men sèlman ou konnen menn, m pa rantre fon ladan l menn. Ah, bon, m pa ba w manti patnè m. Lari sa a, e kraze m kraze sa nèt. M gon patnè m ki rele Ziko. Lè nou de nan lari patnè m, nenpòt sa k genyen an nou pran l wi patnè m. Yo, m ka konprann sa menn. Yo, mwen menm, lè m te fèk t ap debite menn, m te bezwen yon nèg ki te pou avèk mwen menn. Apre sa, lè m vin konn wè bagay yo baz, m just viv pou tèt mwen menn. Paske. Nèg ki avè w la menn pa pral konn trèt ou menn. Konprann sa m di w la? Pafwa gen de dil ou jwenn menn pou 3, 4 milyon dola menn. Nèg la ap kite anbisyon pote l, lè konsa l pral dèyè tiro menn. Ti mo fin pale menn. Paske dèfwa, tout sa w fè a nèg lan, li pa janm rekonèt sa menn. Lè bagay la byen tonbe, li bliye si w t ap pase mizè avè l nan lari a menn. Menm sa k gen an baz. Konprann? Sa k fè menn, wè m ap vire la nan tout sans baz. Wè m wè, m ka. M chaje fanm menn. Se pou fanm m chaje fanm. Ok, ok, ok. Men baz, vi lari a menn, se pa yon vi m ap ka kite menn. Non, bon e nan lari a ki gen bwas atis mwen. Konprann? Vi lari a menn, li bon. Se wè pou n ta wè nèg sa medam, m pap ba nou manti, nou gen pou nou wè l kanmenm. Bon, ebyen, kilè w ap prezante nou nèg sa menm? Gen tan cheri, gen tan. Paske li pa gen tan, m ap pran randevou avèk ou lè l gen tan epi m ka prezante w li. Enben ok. An palan de sa, n ap fè sistèm kote bay. Kote pa nou nou menm? Kote pa nou? Ah, nou menm nou pa nan bagay konsa pitit, paske manman nou ak papa nou mouri. Nou pa nan bagay renmen, sitou jèn gason nan Sendomeng. Eh, e sa, kès n ap bay cho konsa? Oh, oh, respekte. Oh, oh, nou ka met rad nou cheri. Tèt chaje. Oh, nou ka achte rad nou mete, n fè kò nou bèl, men sa pa di poutèt sa pou nou gen gason konsa nan vi nou non. Gason si tèlman bon kounya. E sa medam, se pa sè parèy mwen yo. Ciara, nou pa prete non, ou konnen. Nou pa prete deyò ta. Ann ale sista antoulèka nou kontan wè w anpil pitit. M ap tann lè prezantasyon an wi. Ale manman. Dakò, m byen kontan wè nou wi. Mwen menm tou cheri. Kòman yo abiye la? Gad kòman yo abiye san fouk sou yo, y ap di m ke yo pa gen nonm. Yo panse m kwè yo? Franchman yo panse m kwè yo? Al kwè sa non, yo pa gen nèg vre, yo tou limen, tou kale. Dèyè nèg moun yo ye. Ok bon m ale. Paske medam sa yo tou limen dèyè nèg moun yo ye. Wè, patnè m t ap pale w di zanmi m nan nou fè depi lari ansanm nan, misye rele Ziko men. Ziko. Yeah men, misye e bon nèg misye ye men, ou konprann? Mwen m fè misye konfyans, men m pa konnen Yo. si misye ap vyole konfyans mwen. M ap di w sa men. Yo. Kendy, ou ka rekonèt ou a toujou kòm yon gwo dilè baz. M ap di w sa men, m ap di w sa men. Yo m se yon gwo dilè. Dilè pa janm fin byen avèk dilè, tande frè. Tande? Dilè pa janm byen avèk dilè a 100 pou 100 menm. Souvan m toujou tande yo di sa men. M ka konprann sa, m ka konprann ou fè nèg la konfyans men baz. Jou a pako rive men. M dakò, m dakò, m dakò avè w. Mwen m lari a se rèv mwen baz yo, mwen m lavi m anbwase men. M renmen sa. Malgre m bon, malgre papa mennaj mwen kenbe m kout baz. Sa w di m la? Granm maten sa, se gentan kenbe w kout men. Monchè, se yon ti lepè m apresye men. Se yon ti lepè m apresye, li apresye m tou men. Sa k fè pafwa m manke bay lari a tan m tou men. M renmen sa, m renmen sa. Yo, mwen m pa prete non men. M te vrèman kontan. Pale sa k nan do m nan la, m pa ka di ladan. Pwoteje tèt ou byen, atis mwen. Yo, pa enkyete w baz, wè m konn tout trik ki gen Babilòn yo. Ok, men. Epi tou, gon bagay tou baz, m ap di w sa, m ap ba w konsèy sa. Ok, atis. Wè lè w fè bwas, fòk ou chache kèk Babilòn ou jere tou menm. Ou konn sa m di w la? Ou fin pale. Yo tou, monchè. Ou konn sa m di w? Ebyen, ok, men. Ou pa ka manje lajan pou kont nou menm. Yo, men, m pral di yon bagay la, men, n ap kontre ankò, men. E pa gen pwoblèm non, frè. Ok, atis mwen. M ap call ou menm. Ok. Ok. Se w tcheke bon nèg wi menn. Se banm bèl konsèy wi menn. Te ta male menn. M ap ba w 20 pousan monchè. Ay menm di lòt li menm, li pa yon kesyon 20 pousan la, w banm 30 menm. Ah, 30 menm. 20 pousan. 70 30 pou l ye menm. Se konsa, se konsa, 70 30 bagay. Men mwen ba w 30 menm. Ebyen pa gen pwoblèm. Ba w nimewo a menm, ou konprann sa m vle di la, ba w nimewo a pou kontakte dyaspora menm. Men pa gen pwoblèm non baz. Dyaspora rele Ti Pen menm. Men pa gen pwoblèm non patnè pa m. Bon bagay wi baz. Ou anfòm wi. Dakò patnè pa m. Misye ap di 30 pousan, si l betize menm 1 pousan m pap ba li non. Bon m al mete kontwòl dyaspora. Nan tout pitit fi m yo, Mefya fè kè m kontan. Li ban m yon pitit gason m renmen anpil. Malgre m pa gen pitit gason, men m renmen fason a tchoupi anpil, anpil, anpil. Mefya! Vyen pale w pitit fi m. Ki kote w te ye la? Te kouche pa. Ah, nou fò nou toujou pase wè papa nou. E pa konsa, sèlman nou kouche, nou pa fè pyès ti dyalòg ansanm avè papa nou. Nou konn konsèy granmoun yo toujou bon. Men ou pa chita nan kay la tou papa. Kote Miyou? Li kouche nan chanm li, ou konnen mwen avè l pa gen bèl lè. W ap mande m. Kòman nou pa gen bèl lè a? Miyou! Ou pa ka gen sè w, sè w, w anndan kay avè l epi w pa gen bèl lè avè l. E sa ou menm avèk fi a gen? A papa m pa twò alèz ansanm avè l. Chita. Chita Miyou. Miyou, ou konnen m la ansanm avè nou, m se papa nou ya. Mefya, w ap fè m depale Miyou. Poze w tande, poze w tande Miyou. Poze w tande. Sa nou gen trankil anndan kay la, m ap pale avè nou. Vwala piske Miyou poze w paske w pi gran, ou poze w ka vin, poze w tande. Mefya, nou pa respekte m ankò nan kay la. E, tande. Di m sa w ap di m nan. Mefya fè yon bagay m kontan. Li reprezante m yon pitit gason la, monchè, m pa kache di w, Watchoupi, se yon pitit gason m renmen anpil. Li pa soti nan vant a m, men kòmsi se pitit vantray trip an m, Miyou. E Miyou, m ta renmen si w ap ban m yon pitit gason, fò w ta ban m yon pitit gason menm jan a Watchoupi. Papa, m ka fè yon chwa epi l pa menm jan avèk Watchoupi, men se chwa pa m. Men fò l ta gen menm tanperaman avè l, menm konduit. Non, tout moun pa menm. Se konsa pou ta ban m yon pitit gason. Sa ka rive l pa menm jan avè l. E si se li m renmen? Miyou, antouka, m pa diskite avè w. Ou gen chwa pou renmen nèg w. Men, m vle pou ban m yon bon nèg. Ba, ou te rele m la pou Miyou te ke, pou l teke tèt mwen? Mefya, trankil, Miyou se sè w. Antoulèka, m pral nan chanm mwen wi, m pral nan chanm mwen. Paske m gen respè pou ou wi ki fè m pa peze l pou ou la. Antouka, e, se sa m t ap di nou. E m bezwen pou nou gen respè pou mwen andedan kay la tou. Kèt mesye. Nèg la pran m, li pran tout kòb sou mwen. Tandiske li di l ap vin avè m, l ap ban m kay pou m rete. Kounye a m ap mache, m pa konn kote m prale. Epi m te nan peyi m byen pwòp. M t ap manje, m t ap bwè, kounye a tout mwen pwèt ke koupe ak yon grangou. Nèg la lage m Sendomeng, m pa konn kote pou m fè, si se anwo, si anba. Se mwa isi m pa jwenn non. M ta mande. Oh! Sa e pa yon Ayisyen? Wè se Ayisyen? E se vre Ayisyen ye frè m? Ye Ayisyen mezanmi. Sa ki fèt? Yo sa k ap fèt la frè m? Anfòm wi frè. Chè yo, m kòmanse min. Ou pa di m kot Ken ou vin la? Kòman kot Ken ou vin? Ou vin kot madanm mwen. Ou gen madanm ou genyen tou bò isit lan? Yo, sa w ap di la menm? Men raple m. Yo, Christie. Papi, hey, pitit gason m, watchoupi, kòman aktivite yo ye pitan? Tout bagay anfòm wi. Chita non, chita, chita. Cheri. Kòman w ye mon amour? Anfòm. M t ap panse avèk ou la wi. Wi. Papi kòman kò a ye? Ah ou konnen nèg ap dole pitit gason m, vye doulè. Ok, ok, ou pa pran konprime yo? Wi pitit gason m, m bwè konprime yo wi. E mefye a jenòm nan vin la w kite chita pou kont li. Ben ok papa. Kòman w ye bby? Konnen, mwen anfòm. Konn tande panse avè w anpil. Ni mwen menm tou, m t ap panse avèk ou. M pa konn sa k fè sa non, m wè w pran tout tan m, ou pran tout nanm mwen nèt. Men mwen menm tou, ou pran tout tan m, ou pran tout, ou pran nanm mwen, ou pran lespri m vrèman. M p ap ba w manti cheri, m vrèman renmen w. M pa kwè pase. Men m pa vle pi devan fè m wont. Fè w wont? Jan papa w adopte m la pou m ta fè w wont? Non pa m se Mito. Moun lakay mwen yo konn rele m 4 lèt pafwa. Ok. Monchè yo, se yon patnè ki pran m li rantre avè m isit Sendomeng lan. Chè, li pran tout sa m te gen nèt m pa gen anyen. Li t make grangou nan bouda m la frè, m gwo 100 goud la m ta achte yon bagay m pa konn pale, m pa wè sa pou m fè. Yo, m pa konn si w ka ede m ban m yon ti kote pou m dòmi. Ah monchè, nou pap gen pwoblèm monchè, avèk Ayisyen avèk Ayisyen monchè, pa gen pwoblèm menn. Nou sa tou dekouraje, banm fè sa pou mwen. W ap fè sa pou mwen vre? Ah wi, monchè. Nou pap gen pwoblèm monchè, nou dekouraje, banm fè sa pou ou. Di m kòman w rele non frè m. Yeah man, non pa m se Ziko menn. Ok Ziko menn, yo. Nou dekouraje bagay sa yo menn. Yo, anben ann ale non menn, yo. Ki kay la non? Kay la tèlman lwen non menn. Yo, pye m fè m mal anpil wi nèg. Kay la tèlman lwen, banm pote chèn nan pou ou menn, chèn nan menn. Non monchè, chèn nan nan kou m yo ka kite l monchè. Non, non, m pote l pou ou monchè. Non monchè, ka kite chèn nan. Ah, m pote chèn nan pou m tou monchè. Ah monchè, ann ale monchè menn. Yo, bon chèn nan tou monchè. Bon chèn nan papa. Bon chèn nan. Oh, yo. Bon chèn nan. Baz, m, ah, Bon. Wouyy. Gade maten m poko pran anyen, m ap brase lari a, m poko fè yon mèd, m kwaze yon djòskanm ki fèk tonbe nan tè a. Ah m pase wi, nan m pa gen WhatsApp, m pa gen Facebook, wè sa m di w la, m pa gen ah. Ya, ban mwen fè m sou nou, tann m wè. Ah m pase, pa gen kòd non. Ah m pase monchè. Ah m rele m pase mwen papa. M pa ri wont nan. Di sa m fè a la, mwen menm Kendy pa konn di sa. Ba ti papa m pou kò m pou jere sa m ti pa fè m santi bon. Kendy pa ladan menm. Byen brase misye la, byen brase misye, frè m, byen brase misye la menm. Sa pa bon. E Miyou e kite mesye dam yo e pale konsa yo ou menm al chache travay ou fè deyò a e map rive deyò a la ou menm e al chache travay ou regle e deyò a. Ou pa tande pa pale avèw demwazèl. Oh e watchoupi pitit gason m eskize wi m tap bliye di w son ti Miyou ki fè sa e map rive deyò a la e pale ansanm avè mennaj ou pa gen pwoblèm non ou lakay ou pitit anm dakò Papi pridan wi. Ok pitit gason. Ok. Gade lòt fi a non. Pèfid a pye. l ye wi cheri, pa bezwen, ou konnen. Non, m santi sa, e sitou li sot di m kot ki moun m vini la bagay sa yo, men m gentan konnen fason sa. Ou pa bezwen okipe l. Oh, pa di mwen ap vin pi gwo, je mwen gen la avè w. Yeah, baby. Hein? Yeah. Ou fre wi, baby. Ou vrèman cute. Gras a ou menm. Ou te manke m. M pa kwè fasil cheri. Pa dat m ap priye Bondye pou jou m gentan vin avè w. Humm, tèt chaje. Aprè sa ou te manje bby? Wi, m manje. Ou menm? Yeah, m manje. Sof ke m pa t ko wè w, m pa t vrèman alèz. Cheri, m p ap ba w manti, wè, m manje yon ti diri blan, sòs pwa, legim fèy. Manje m pa manje lontan wi. Menm mwen m pa manje l lontan vrèman. Epi sitou ou konnen se manje prefere tout Ayisyen, legim fèy. M konn sa. Vant ou byen gwo. Ou manje anpil. Manje pou mwen tou. M ap vini, m soti, lè papa m vini di m pa la. Yo a pitit, ou te konn di m sa deja. Sa gen bebe? Wè. M sot manje diri blan, sòs pwa, legim fèy. Kounye a, m pral manje w. Oh wi! Papi pa la, sista pa la. N ale. Alò m ap kite telefòn nan cheri pou telefòn pa deranje nou. Ok. Ale. Mwen te panse m soti epi santi ke sa cho m ka veye sa l ap fè la. Han? Li pral fè bagay?